Yon know, nan gwo responsable la men nan peyi Kenya, Fransi. El se general tou ki te devan ban nan pou misyon malachon nan debake nan peyi Daiti, da misyon mou riche nan yon crash helikopter jounen jodi ya. Padan prezident Kenya rete selman kelke mwa pou mandal fini, oligak koropi nan sekte privé nan peyi Daiti, da ekri prezident pou dilme, kese ki se passe ? Ki sa wap ton ki fè dat sa, force multinasyonal la, pa ka debake nan peyi d'Haïti. Yo vè edil pren responsabilite l, parce ke se grase ansan avèk mission sa, ki pren l fè, konsey presidansyel karikom nan, estale nan peyi d'Haïti, epi respekte fèy de wout la. Mè chèr compatriote, se koun ya nou nan ten tek. Fak mwen di ou jounen jodi ya, bagay la pat dous mèm pou moun kafou an bag gang viv ansam. Wow, pa gen la polis, pa gen oken dirijan. Bandi ansem avek groz am plis pase Vin de machin ak defile pil motosiklet Yo ap tire moun ap kouri moun panike de se yo papiti Biye prepa la kay mèm si we ou preske rive Moun nan ba plato sentral kontinye ap makepon Mè chèr kompatriot, tou prepe lig group avek, Yo group sitwayen kepe ansem avek Makeyo nan mèyo biye serye pwede ajebe sapyo Yo mèm yo tap fek quelques -kè checkpoint pour éviter mauvais j'ai rentré dans le département centre-là? Citoyens, ils ont se ce Guy Philippe, Depuis ces machines qui ont passées, rentre rentré dans Port-au-Prince, ils marqué Vive Guy Philippe Souli. Sous pas d'accord, ils ont plat de caoutchouc. Donc, ils ont fait ça pour avoir un message clair bah, port port prince pour dire, dossier cette tête coulève ça, ils ont pas causer comme ça. Ils ont voulu passer dans le département centre-pays pour aller dans l'autre département, sou pas d'accord, ils ont écrit Vive ki Filip ebi ou pap ka ale, yo aplat ka ou chrou. Dosye ou pap iti mwen evite ou gale chazou chita, pwiske waz moun, jan mè chèr kompatriot, anonsè gwa mobilizasyon anjou kabini ou la, represente Jaspora nan peyi da iti, metè koze atè tou. Fou kon zami, en fò pa ou rentre la ka ou se yon plezir, tout ripota isa ou nan bonti mamit, se retire, e se amiti. Oh yes, mè chèr kompatriot, sitwayen nan ba plato sentral, yo deside voye ou mesaj kle, Bay potopres, bay tout moun ki ebyen kapap. pousse di fea kap, di prese prese fok konsey presidansyel, estale yo menm yo di yo pa nan bagay kon sa. Yon zon ki rele nanjou moun pep aisyen ki tou prepe lig, sitwayo kampe ansam avek makeyo nanme yo bie nan, serye sou wout la, pwede ajebe sap yo, yo tap fet chek point, yo ap gade, si pagi mou veje kap pase, si pagi mou veje kap rentre tou, ki sa sitwayo fes sil vouple, depi se machine kap pase rentre poto prince, ebi eh Yo arrangez pour marquer. Vive Guy Philippe sous machine ça. Yo pas Vive Guy Philippe seulement. Yo a écrit sous machine. Nan. Yo cap tiré pied ou pas accepté. Yo passer car au chou. Yo plat carotchou carrément chou carrément ou là. Donc si toute notre zone y a des problèmes. Yo même yo, yo vle au moun et ces zones ça qui seff. y a bataille pour bantir pas rentrer dans zone. Si au moun besoin passer pour rentrer dans département noir C'est par plateau central pour passer pendant dernier temps ça là Si citoyen yo déclare E eh bin rezo ki fe ofesa se pou yo vwe yon mesaj klep ou di Yo menm yo pananda se kole ansam avèk dosye konsey presidansyel Mesak Gifilip yop mache, se Gifilip ki pou pran tet peyi ya Se li menm ki pou degaje lvin mette sekirite Ansam avèk la polis la me plus besap E populasyon apre pou akompanyel, retabli lode, fe eleksyon E pi pou ke genyon gouvernement elu ki pran tet peyi ya Dosye konsey setet sa, se plis la mò, se plis korupsyon, se plis gang Yo même, yo pas n'a de secouler Donc depuis ces machines qu'a passé kap, kap rentré dans Port-au-Prince Yo marqué sous les vive Guy Philippe Ou pas d'accord, yo plate caoutchouc Ou pas passé là encore, causé yo en pile Nap quitté plateau central, là, mes chers compatriotes n'ap traversé, eh bien en Afrique Nous pral déposer valise nous, nos pays Kenya Faut qu'moi ou oligarque, corrompu nos pays d'Haïti Monde qui fait partie des secteurs privés Pas de plus passer, 30 mois là ensemble avec Ariel Qui t'a bien passé, qui t'a bien man j'ai qui dit Jovennel c'est pas toute la stabilité bon pour nous je nage dans les eaux troublées et eh bien yo voyons l'et by président Kenya qui c'est William Routou. dans l'et ça mes chers compatriotes qui date 15 avril 2024 Donk, ebyen, eh pep Aisyen yo adrese yo ansam avek prezident pou dil eh, sityasyon komplike nan peyi d'Aiti. Woy, sil vouple, nou bezwen depoyman an nyejans fok misyon a degaje li ateri nan peyi d'Aiti. Se sel, ebyen, eh espoa nou geye, se sel fos nou geye pase ke se yo menm ka vin retire nou nan sityasyon difisyl la. Nan not sa, pep Aisyen yo montre ansam avek prezident Kenya a plus be ki sal fe kote ou eksplike moun chè, san sekirite ma ple ansan ma vò pa kageye evestisman nan peyi ya san sekirite moun chè eh, sekte prive apren gwo souflet dok nan san sa li ekstrememan important pou Haiti jwen sekirite dok degajo ou prese prese pou ke Ou kapap debake ansem avèk fòsta nan peyi da iti. Nap fè ou konè avèk ed fòsa plis pase 300 mil moun ki deplase kite la kayo ap capable retourner et non seulement ça tout ...mettez mettre fin ensemble avec crise là et sans force sécurité... A, sans force qu'il n'y a si on pas débarqué vinn bataille ensemble avec gang yo pour et eh bien conseil présidentiel là un pas installer et respecter feuille de route là c'est sécurité d'abord après ça pour respecter feuille de route là monsieur le président ...débouille-toi après c'est vite donc dans sens ça yo le tout sans force là Pap kapat gen reforme, ebyen, institisyonel, ni tou, pap ka gen eleksyon jeneral, demokratsi, liv ak ekitab nan peyi ya. Donk nan san sa, yo salye lida ship Kenya ki te pren, desisyon kruisyal sa pou ede peyi da iti, ebyen, gen sekirite. Donk nan san sa, yo eksplike tou men chèr kompatriot, san sekirite.

Te menm soti rapor pou montre koman neg nan sekte brive, koman neg nan politik ka patisipe nan gangsterize peyi ya. Dok, paday yo menm yo fin choyakman de intervensyon milite. Ki intervensyon kap genye pou oligak sa yo? Pe pa yi sien palavem. E la moun miye ansam avon, paske solisyon plastik sa, nou pa ka kontinye avel. Non, li pa bon pou nou. Non, fak gon ekzamp ki trase sou moun sa yo kap ple de bay chen gason nan katsye populè yo zanm. Faut qu'on exemple qui trace sous le monde qui fait des petite finou yo ap qui a dans le pays d'Aïti. pas qu'à vivre pour laver bouteille dans ce domaines. Vous n'avez pas à tout vieux job. pour les Et tandis que ce n'est pas la capacité de pas Donc, dans ce sens, les haïtiens, encore. Nous pouvons pas résoudre le problème en aval. Vous n'avez en Tout est C'est bien. Me e moun kap bay o zamne pou kite yo vivan, se la ve men si yate. E rapple yo, se la m tap explike yo. Koze e sekurite sa nan peyi da iti, politisyen, pa geye intasyon rezout problem nan. Ni neg nan sekte privé pap bay vag nan dosye gangsterize katye popule yo. E pep yo a yisi yo ap toujou batay, a chak fwa yo fin pou yon paket jen gaso. A chak fwa yo fin gaspye yon jenerasyon pou yo mande yon fos intervensyon pou vin touye sa yo senti ki deranje yo. Nan nivou yo mette yo a di ket fon elimine dek la sa apre sa napreformon lot goup ankon. E wap wap yo toujou mande intervensyon pou ki sa paske yo konen la polis moun ki nan la me se Haitien yo ye la me da Haiti se Haitien yo ye Donc, yo connais gang yo bien. Yo kon foye gang yo. des matériels achetés pour la police. Pablié yo charge gang encore en dans la police là. Entre eux, yo a fait bouler matériel Pour montrer la police misérable très pauvre. Bien que nous connaissons policiers au salopes tout. Nous connaissons que eh, responsables de la police très cochons qu'on mette bol yo tout. Parce que m'paka gon uniforme soumèn que charge avec étoile. Et puis m'paka saute l'arrivée la là. La, Homme chef. A kwa bon pou m bet uniform sa sou dom? Non li kler, ve ba isye. M pa ka go uniform sou dom, epi ne pot si bombe nan la ria, ne pot si koko rata pase la psoufletem. Epi m pa ka ralez amman pou m fè, samge pou m fè, ansanman vek si bombe sa. Paske gon lot gang ki nan sekte, do a moun ki se pya esperans, a chak fan vi don bandi ate, epi el pral dou se inosan, li pral pote plen pou, la transformo an gang. C'est mon tap passe, passé mon pot uniforme pour belle toile. Mon pas mettre chanson ensemble avec rel et puis s'attendre à pile étoile bossé Paul moins pile mosola une pile bas hein bossé Paul moins et puis pour qui ça? Pour belle toile mon pote on pas faire comme ça. Si mon chef m'a chef chef m'a écrit de façon son seule façon l'écrit. Donc mesdames mademoiselles et messieurs, regardez comment yo cocoratiser la police et la police accepter cocoratiser. Pa, ba, yaya, nou, nou Donc, papa, la, la police d'accord avec ce qu'on Nous, nous ne pas... Nous ne pas... y ne pouvons pas faire ce qu'on supposé Nous ça. Nous ne ça. Donc, y a pouvons pas faire l'armée avec la police matérielle. Ce n'est pas... C'est pas accès au a à l'implément. Ce n'est pas capacité. Parce que là, ils ont besoin de regarder quantité c'est l'argent investi au niveau national et international. Donc, ça, c'est bon pour payer. Il a pas là-dedans. Parce que, immédiatement, là, mais, avec la police, gagne assez de matériel pour traquer traquer gang, et on reprend confiance, sont capable, et moi-même, moi quoi est capable, peuple haïtien, eh bien, immédiatement, ils commencent à mettre l'ordre dans des ordres, tôt ou tard, oligarchs, ça y'a tout, y'a pris un code, les va ensemble avec piles, ampiles, balles, pral, investis, pral, baille, gang, sans campé dans le quartier populaire, les ça, la police, pas n'en rends ensemble la police a traqué tout. Depuis la police commence à traquer vacabons, ça yo. Qui ça qui pral, passer peuple haïtien? Le goun proje, proje a pa kapa fèt. Paske moun sa yo, yo toujou ap batay ge de proje pou yo pa chanm realize nan peyi ya. Pou ke populasyon toujou eten nan trou. Pou yo toujou eten nan kras, epi pou yo men mi ap fè milyon sankanpe. Imediat man goun proje, ki kap ap amelyore kondisyon la visak pi mal yo. Ebi koun ya la, la polis kamp el ap trake gang. La polis kamp el ap trake oligak. Ebi koun ya la proje ap oblije fèt. La fèt, e miye pe pa isye ki sa yo fè, an mèm tan yo kontrole la polis, an mèm tan tou yo kontrole gang yo. Ma pre di nou sa anko, sa nou e ka pase la nanpato pren jounen jodi ya. Li gème de elwi, o li gak yo de elwi pe pa isye. Le yo vlou bagay goun jan, yo travay, goun jan yo depanse la jan. Yo pa pe pou bandi kouche madam yo nou, jispe yo ka satisfe bezre yo, jispe yo ka jounen sa yo pcheche ya yo. Songez-moi nous ça. Parce que jusqu'à présent, peut pas ici, où tant de gangs ont fait ceci, ont fait cela, ils ont viré les gens dans sous et les gens qui étaient là. Combien de oligarques sont tombés Je ne veux pas que ce pas des chrétiens vivants qui pas tombés dans le cafou. Est-ce que les gens sont eux qui qui sont les gangs non? Est-ce que c'est eux qui sont les qui les gangs qui sont les gens qui sont les qui qui les Moun sa yo, se de se peyizan kap pase, ebyen kap batay pou akome yo te kap ap jwen, mous sope pou yo o kipe fami yo. Se yo men kap viktim. Kwen ti te kay ki boule, kwen ti te kay ki krasi, eske se kay oligak kap bayzam nou, eske se kay politise kap bayzam nou, se pa yo men. Donk men chèr kompatriyot, lò tan de oligak yo, ge tan kouri pase devan al ekri. Ken ya pou di lyo pa katan an kwa, moun men mwen mwen de di nou sa. Fos kap debakè nan peyi d'Haiti, se pa pouvin mette sekirite nan peyi d'Haiti, se pouvin proteje le politisyen e le zoli. Gak ka ou pi, mabre dou sa anka. Paske sel moun ki ka mette sekirite nan peyi d'Haiti, lire le Haitien. Si fos intervensyon tap mette sekirite, tap rezout probleme esekirite nan peyi d'Haiti, mon chan ou pa tap praplis pase dismisyon na Siyons-Uni. Fonman ekite san wot. E blan li menm gon jan la aranje el tou, li menm se bay wap bay li pa pfeze yo. Padan la pfinanse, padan la videkob nan intervensyon milite, se souman de li wap bay ou, e bin an bay ba ou menm fwe yo tire l'ajan yo pa e besin yo patisina. Non yo patisina, komon te ka kompran, kay blan, zam ap soti pou vin gangisterize peyi da iti ta debye. Menm blan sa, se li menm kap sanksyone, moun kap vina zam. pour venir tuer les Haïtiens. C'est même Blanc encore qui d'épenser l'argent pour intervention militaire, pour venir sécuriser les Haïtiens. <laughs> Alors, ils e repèrent a pas quand les gens on <laughs> ont ah, e de ça. ou pas tant qu'à l'autre genre. Vous dit, ou même encore toute la cette noire a dit, Blanc n'a pas nous. Ah, il pas mais nous. Et puis, pendant ce temps, on refuse de prendre responsabilité. Depuis, on non payés, où toutes tout citoyen, tout dirigeant, il a cherché un monde pour accuser des problèmes. Ou met kouem si nou vle, peyi sa pa gon kote l brale. E fre se so bieneme, m pa di l internasyonal, ino san nan sa ka pase nan peyi da iti. Premier moun, pou ke nou bay responsable, li rele dirijan nou yo. Se yo menm ki met peyi anan sityasyon difisil, li trouve li jounen jodia. Majorite moun jounen jodia ki fe pati de konsey krey prezidentyel, pi fote pase nan l etat. Rele grenayisyen, mande yo. Pour qui est qui sa sa a te fait pour t'empêcher de trouver une situation difficile nous, ye jeunes jodi les pa ne pas positif des choses positives de ou, non Et pourtant c'est même raté sa caler ça, on recyclé pour venir faire ça pour bonne sécurité. Pendant que même yo pa pas bon, et puis tu ne peux carrément tiré. tirer si sur l'autre groupe haïtien. On nous tous ces haïtiens qui vivent dans le même pays, ou, na ou pensent que la division est fini? ou pensez-vous même qu'ils regroupent peut-être ensemble pour y aller voler, ou pensez-vous qu'ils peuvent aller nettoyer, car les gens ont tant de sens? Moi-même, je me dis, nous, ça, quand tu m'aimes bien après le péter, c'est pas pour sans raison, parce pas se des citoyens haïtiens, ou même qui viennent ville province, dégagent au travers, c'est province, province, à planter la terre, à planter des ces pois, c'est le moment pour planter pois, à chercher des choses à mettre en bataille parce que les choses sont compliquées dans le pays d'Haïti. Oui, really les sont compliquées.

pendant ce temps, yon même yon volé sans campé, et me pral gon bataille kap pété, parce que ça pral v'lon quantité, ça pral v'lon quantité, ça pral v'lon quantité. Donc, mes chers compatriotes, faut qu'on comprenne ce système nan kap essayé, régénérer tête li, et si nous pas dégagez nous, leve bien rapide, rapide, pour que nous dis messieurs, halté la, pita pral pitrice. Ou asa ka pase jounen jodi ya, se pa ma di chon ma ba ou, de me pral pizi toujou. Madame, mademoiselle, se mensye, ma fè ou konen, gen pati politik, madame Aniga, ki se RDNP, vire do bay, e groupman kire le kompromi istorik, ayayay, <laughs> adje la vi sa ou. Hmm. Madame sa ki te kape redde do Ariel Henry, ki manje nan mons pase e, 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 24 mwa, 400 millions de pour qui bilan pas, un peu hôtel Montez dans ses regardez dans ces râmes, bouchez, vous ne vous laissez pas bien. D'abord, attendez, mouna intellectiel, intellectiel, et cest si c'est-là. Ah, ah, Préférent pour les paysans. Les paysans bon résultat. Parce que jour et jour, m'a 400 millions de gouttes pour les paysans. la plante planter la terre, ma quoi contre l'argent fait La partager l'ensemble avec les gens qui sont dans la zone. Mais les politiciens ne sont pas bonnes politiciens stériles. Mèm sou ta de yo fè gro etid, gose si gose la kote kot yo met peyi ya. Sa etid sa yo itil peyi da iti. Owi, oh, li itil yo nan kre gang, nan fè divensyon, nan machè touye, nan divize pou renyè, se la li itil. Mè, sou plan pozitif pe pa isyen, ki sa etid sa yo itil peyi da iti. Yo met ton entelekt siel peyi da iti kanpe devanman seman avè kon peyizan, ma pase mèm brè peyizan male. Paske peyizan konè li mèm fol plante la tey. c'est responsabilité ça l'gain n'a pas fait même pas dans le monde qui euh euh parle français matin midi soir dans l'oreille et puis il pas jamais comme met ton grain en bataille you na ça la dit ou pas match ensemble avec action que la poser est-ce que me ka Non, corvée non me pas ka faire corvée yo met paysan camper yo met ton intellectuel dans pays d'haïti camper m'a passé même paysan parce que préférer ou marcher derrière un homme, ça ka le pas gagne jargon yon. Nous avons une volonté pour faire, ça a pour le faire. avons prêt pour passer à l'action et la poser action. Donc là, ça n'a fin mis un petit point sous Mais action qu'a posé? Les jours la planter? Eh bien, demain matin bonnet. Où est? Lui Nous roule? à couper branche bois ouais, ça me doulait ensemble avec moi ça qui mm. euh, e, euh, e le il piqua pour le de mou Il une action quand même. Avec un gens qui disent, pour faire la nourriture, et puis ils commencent par l'empile dans la tête, ils disent, bon, les gens là et là ont besoin d'aide. Ils pas peuvent même commencer, non Ils ne peuvent pas même commencer à demander aide Ils ne peuvent pas commencer, et puis il ne peuvent pas faire dans l'aide. Est-ce que vous pensez que les gens ne jamais poser action Parce que... Li selman ouve bouch li se ed li mande. Kote fos kou ray pa ou? Ki le wap deside itilize son genye pou komanse epi nan wout lot avin jwen nou? Moun nan pa ap chanm komanse. Pasi depil ouve bouch li, li getan wè fò, li te getan genye geta get maschin. E so samdou la. Fò li te getan genye geta get ee... Godon kap rouse jade yan. Men, fò komanse nan ee. Pou monten nan de. Ou pa ka getan brefleshi avè pou pou, pou kon fè ee. Moun nan pa kon mèm komanse retire zèp nouk baout la. Epi lge tap reflechi, euh, e, e, don ki pral pasek pral ouze jade, gro masin li pral postel sou masin nan, epi masin nap fè travay la pou li. Mè fotege kwa boutache tel. Mè peyizan li mèm, li djou li pral fè jade. Li komanse netwaye te ya, paske l konè, si pou l fè jade, al pa ka plantel nan raje ya. série des branches bois, faut le retirer, parce que, ils ont fait trop l'ombrage. Ils commençaient à nettoyer l'espace, là. Donc, sous passer. On jouez nos monde qui commençait à nettoyer l'espace, ils disent, qu'ils prennent le fait jader. La plus facile pour aller comme dans le pour dire, mais, achetez des trois mamies de pois. Au lieu de gens qui chita, qui parlent, parlé, papa papa qui demandé aide de tout côté, et puis, peuvent pas commencer? des fois la est à même côté pour le planter elle pour qu'elle elle mais la pale en pile moun ça fait pas trop trop temps yo mettait un intellectuel qu'on peut soi disant yo mettait un paysan quand peut m'a passé un paysan un paysan pas stérile et si Haïti pour disparaître c'est grâce ensemble avec moun sa yo. parce que intellectuel nou yo yo fait assez pour pays d'Haïti disparaître toute vieille contramalatchon qui signe c'est pas un paysan c'est pas un monde qui par contre lit qui signale, c'est moun qui fait gros études, qui vende pays, pour dégouder. Les Moun qui crase l'armée, mais je ne dis à quatre de sécurité, peuple haïtien, quatre de l'autre pays de sécurité, c'est pas un paysan, mais c'est des intellectuels, frères et sœurs bien-aimés qui font. C'est moun qui conduit, c'est moun qui gagne doctorat, c'est moun qui fait plusieurs facultés, qui gagne plusieurs plom peuple haïtien mon qui va, le, qui siffle l'argent peut trop C'est pas un paysan, c'est pas mon qui travaille. mais c'est mon qui une connaissance soi-disant. Qui s'a connaissance, sa yo, yo ici le pays d'Haïti. Encore une autre fois, ma bze prend responsabilité pâle. Si kam aucun yo, si rate pas si bandi légal yo, eh bien nous essaye avec tout, yo pas ba résultat. Eh bien c'est pas le moment pour recycler fatra, fatra c'est boulot boule ça. Fatra, c'est, retirez-vous, retirez espace ou débarrassez-vous avec. Si ce n'est pas fatra, sous prétexte, eh bien, gomma, au banque arriver ou à retourner là-dedans, ou à le chercher. Si ce n'est pas vieille boîte, carton çaio, cap quest avec? Hein? Cap détruit Cap fort vivre ensemble avec fatra? Eliminez-vous! Retirez-vous, sous-monde! Parce que si les autres vêtent, ils pas de faire ma nous pas capable espérer.

Gen yon nan responsab la me pe i Kenya, ebyen mi se mouri, an krashe helikopter pe pa isyen. E so kompren, se pa selman li ki mouri, gen plizye lot, ki mouri tou. Dok, apre, ensi dan sa, fok mwen di ou, se prezident William Ruto ki anonsel, map fè ou konen sa fè demoun. Dans la a des gros responsables dans la kenia qui te fini chaud devant banna pour débarquer dans le pays d'Haïti, eh bien, y' toujours qui yon allés, aller. En pile moun fait c'est karma qui a yo. En pile moun fait depuis ce monde d'Haïti Haïti, yon a tôt ou tard, yon croiser ensemble avec Zogran. En tout cas, mes chers compatriotes, c'est un dossier qui suivre de près. Mesdames, mademoiselles et messieurs, gééros, mon Jean, eh bien, qui parlait et annonçait la bataille de la pral mauvais, mauvais pour empêcher le conseil présidentiel d'installer mon invité autant de avec Population acclamée, Guy Philippe. Il y en a qui croient, depuis on récupéré, équipé le bois, ils ont équipé la rivière, il pas de monde pas encore. Il n'y a pas de gens qui n'ont à personne. Vous c'est le job qu'ils fait politiquement. Vous pouvez chercher qu'on est. C'est le monde qui... Pas décidé, tu n'as pas gagné le passeport, tu pas gagné l'autre pays de l'échange. Mm -hmm. Et a même y a gagné jusqu'à ce que la stabilité soit Nous connais gagné le comité dans plusieurs organisations de la diaspora. Exemple Haïti Diaspora Inning, qui regroupe ensemble de l'autre organisation. Il y a une bataille. Comité 100%, il y a bataille. Fondation Boustadion, Foucault. E beto chon, e tout dot ap goume, jimi a fe moun bo ti vi, nap di nou pa dekwaje. Patan de negyo di ou konsey pou alestale pou nou konen pitit. Gade, we fom ki fe e klam si ya, menm le pitit la fet la mou. Ok, mble nou konen, we e klam si politik, konsey nekman nan fe la. Aya, ay, e bou mwen mwen baka ton, waz mwen mwen baka chedou gason, kosti mwen geto pre la. Man vyal nan instalasyon gen lontan ba ale nonsi aktivite ofisyel. Papa mdoujou di, lop mwen jadjab gen be fouchet ou kout. Man vyal nan instalasyon, sinseman, man baka ton. Man baka ton parce ke ma pe ansam avou. Padan jovenel te la, mesye sa yo ki fe pati de konsey la yo te di ou. E se jovenel ki met gang yo se konsey yo te di ou. Mal grevite lom denons se yo pilot gang di yo se yo menm kite kon a bay oti ze, bay oti poul, bay oti kob pou kaze pou boule. An kite sa la poul pa fe trob zin. Ebyen, yo djou kon sa, si yon sekirite a pa rezoud, ebyen, se, se gouvenman, ebyen moun sa wote tre nasyonaliste, e pa detevansyon militer. Men jounen joudi, jem mwen met presyon pou yon di la polis ou dwe ban nou sekirite moun. pou ke konsey la kapab instale. Pa gen problem, sa ve ti yo pa dijan mou kouran ke popilasyon an tap mou re. Sou seri de moun, wè si peyi da iti ta devine, pa gon plan politik, pa gon plan politik, sekurite, bon plan publik pe pa isyen pou sekurite. Padan, mou kapab di 5 a 15 an, en so kompren, padan 5 a 15 an, nou pa gon bon plan politik, sekurite, publik, E ya pap choti so la, pap jom gen sekirite na peyi ya nan. Pap jom gen sekirite. Paske sa ki pase, gede moun se pa kolabore, yo pata ka kolabore pou rezoudon problem nan. Men mwen pap fel paske se pa mwen prezident. Tout an ton prase l kon sa, se ouk pou prezident, se ouk menm ki pou nan tet peyi ya, pou bagay pozitif fet, pou menm ou ka ajwen glouar la. Ka le zon yon tante, so si yon lot pap kitou pase. Menm yon pap ede lot la, Mem ja wap mette barikad pou li pou l pa fel, pou l pa paret gran, ou pa paret gran tout. Ma pre di san anko, pa gen yon lame san solda, pa ka gen general san solda, ou pa ka chef san ko pa dirije yon troupe. Si tout moun vle general, ki yas kap semp solda? Paske pou general la jwen grad la, fol gen de semp solda lel pale ansama vek yo, yo eksekite. Si nou pa kon nou out la, goun moun ki di la pou moutre nou out la, epi kwenye la pandan de, ou dey moun nan wap dire sa goch pou l fèt a diskopak mounen nan toujou tombe nan katchou mounbe e so komprende moun se pa moun men ki nan pala sa problem nan pap rezoude lorive la dam moun vle wè pou rezoude li pou kondou wap kapab <laughs> pason wè tan kre trop enmi nan ale nou te met wè kite l obital la men pranko mm -hmm. sove toutot an wè wè de 3, 4, 6 moun pranko wè ke fòm sa sove so, mm -hmm. batay ki pral genye son so batay pou peyi nou Négro vande pays déjà nous même n'a pour pour empêcher de livrer pays nous tout kawé ça l'état ça la police ça l'armée, mais mm. ça tout qu'on a fait toute la bataille contre nous contre pays au lieu de porter support, au lieu de prendre des décisions d'état souverain mm. pour rétablir l'ordre pour permettre un gouvernement dans le Parlement national pour adresser à misère population assassinale population, à l'assassinat non vous décidé pour bien bas à chez nous pour faire blanc brésil eh bien, nous-mêmes, nous, nous faisons confiance ce matin hein, pour nous dire que la mobilisation a démarré avons intensifié la mobilis mobilisation mobilis sous toute forme dans tout pays jusqu'à ce que le gouvernement souverainement que nous établissons dans notre pays et nous nous permettre pays à mieux organisation régionale qui zamino pour nous annoncer de façon souveraine décisions que nous prenons pour nous capable de payer nos souverains. c'est raison ce matin qui fait nous faisons pour nous annoncer deux journées manifestation mardi mercredi côté toute organisation quest ce rendez-vous, Delma, 40B, pour nous continuer à signifier à la communauté internationale que décision prend son décision sans nous, puisque décision faite, sans nous-mêmes, ça avale nous, les comptes nous et tout ça compte nous, nous